Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen pa bezwen mande nou èske nou byen, paske mwen konnen pa rapò avèk tansyon yo ki ap devlope nan moman, nou pa ka santi nou byen nan moman sa yo. Jodi a la, ki se vandredi 25 fevriye 2022 a, peyi Etazini depòte Ayisyen. Peyi Etazini voye anpil Ayisyen retounen ban nou nan peyi Dayiti malgre jan tansyon an ye la. Etazini petèt te ka ret gade toujou kòman tansyon yo ap evolye men malerezman devèn pou nou anpil Ayisyen jwenn depòtasyon yo jodi a. Nou ap pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Aprè sa, nou pote bilan pou ou konsènan peyi Larisi ki anvayi peyi Ikrèn. Nan moman n ap pale la genyen gwo gè antre 2 peyi sa yo. Genyen gwo posibilite la tou pou ke twazyèm gè mondyal la li tou kòmanse. Paske si nou raple nou, si nou sonje nan dezyèm gè mondyal la se Lalmay ki te anvayi peyi Polòy an 1939 e se konsa anpil lòt peyi ta pral rantre an gè touswit aprè. E si n ap gade tansyon yo la, se menm sitiyasyon yo ki ap evolye. Paske aprè ke Larisi fin anvayi peyi Ikrèn, genyen peyi Angletè ki kanpe kont Larisi, ki deja prè pou mete gwo tansyon. Joe Biden gen tan reyaji, peyi Venezyela li kanpe dyanm bò kote peyi Larisi, peyi Kiba kanpe bò kote peyi Larisi, epi anpil peyi tou kanpe bò kote peyi Ikrèn. Sa vle di si peyi sa yo tou ta deside pou antre nan batay ebyen nou mèt konnen nou rantre nan twazyèm gè mondyal. Etandone nou pote enfòmasyon pou ou konsènan bilan yo, kantite moun ki mouri, kantite moun ki blese bò kote Ikrenyen yo, e pou bò kote Ris yo, enfòmasyon yo poko revele, nou ap raple w ke Larisi se dezyèm pwisans militè mond lan. Se dezyèm peyi ki genyen plis moun an tèm defektif nan lame yo a, epi se dezyèm peyi tou ki envesti plis kòb pou lame yo a, anviwon 61 milya de dola chak ane nan bidyè yo a. Epi an tèm de materyèl, gwo materyèl lou, gwo pwa lou, se sa k fè Larisi se li menm ki dezyèm pwisans militè mond lan dèyè peyi Etazini. Ebyen si n ap di w ke Larisi se dezyèm pwisans mond lan, an nou gade yon materyèl. Nou ap wè materyèl sa, aprè sa mwen ap ba nou non li epi m ap di w ki dega li kapab fè a la segond. An nou gade ansanm. Materyèl sa ke n ap gade la, li rele Satan 2. Materyèl sa sitiye l nan peyi Larisi. Li se yon zam nikleyè, yon bonm. Se yon zam ki kapab detwi menm peyi Lafrans ki pa twò gwo nan anviwon 5 a 10 minit. Si yo lanse materyèl sa, li sifi pou l kraze tout peyi Lafrans plat. Se sa k fè, peyi Larisi fè konnen kèlkeswa lòt peyi ki ta rantre nan dosye yo a militèman antre Larisi avèk peyi Ikrèn, yo menm yo ap redui peyi sa an sann. Paske yo menm yo genyen materyèl pou sa. Si ou vle ou kapab al verifye sou entènèt la, al verifye materyèl sa ki rele Satan 2 a. Se yon materyèl ki vrèman resan, si m pa twonpe m, non ofisyèl sa te sòti an 2018, kote ke yo te vin avèk non Vostok 2018 la. Se yon kò espesyal ki la pou jere materyèl sa nan peyi Larisi. Sa vle di peyi Larisi se yon peyi ki vrèman, vrèman danjere, kèlkeswa peyi ki ta di la pou yo atake Larisi, l ap vrèman difisil e l ap vrèman lou pou peyi sa, men l ap lou tou pou peyi Larisi, si toutfwa se ta peyi. Etazini pou riposte. Daprè enfòmasyon ke nou genyen nan men nou, peyi Larisi anvayi peyi Ikrèn yè, ebyen genyen anviwon 137 moun ki mouri bò kote Ikrèn, epi genyen 316 moun ki blese. E daprè enfòmasyon ke Ris yo sikile, yo fè konnen yo detwi plis pase 10.